Pi bèl moman m toujou pase nan vi m se lè m ap enjoy avèk zanmi m. Se pou sa wikenn sa m te deside òganize yon babekyou avèk yo. Bon, jan nou ka remake l la, m te gentan prepare epis mwen pou vyann mwen. Men, m p ap bliye di nou te gen yon diskisyon ki te fèt akoz de yon recho. Ebyen guys, men recho a. Nou konnen depi se jan de atik sa yo m genyen se yon sèl kote m toujou achte yo, se nan Mikado. Se recho sa ki ta pral koze diskisyon an. Guys, se yon bagay funny nèt. Ebyen, ann tande. E sa fè mwen vin kay Chama wi menn. Se yon nèg ki klas. Gad yon bèl ti recho babekyou l gen la. Ki nèg sa w gentan gen la? Ou renmen w gentan renmen la pou sa sèlman? Pou recho babekyou a sèlman? Sa w gentan gen la w menm? Jalouzi w ap fè la? Poukisa w pa achte youn tou a sispann trennen m nan babekyou kay moun? Ebyen la famille, se konsa sa te pase. Misye menm kòm yon nèg ki entelijan ki pa vle pèdi madanm ni pou yon recho babekyou, misye tcheke m. Madanm mwen k ap ban m presyon konsa la menm. Presyon pou kisa menm? Li bezwen plis. Ah ti recho sa wi papa. Depi talè gwo chalè m ap pran wi menn. Sa k genyen, li renmen recho a? Ah monchè, kote w achte l menm? Monchè, m pa revele nèg sous mwen non. Men kòm se yon orijinal ou ye m ka di w. Sa e nan Mikado m pran l. Sèl nan Mikado w ap jwenn bagay sa yo guys. Mikado k gen recho sa? Ou sezi. Konbyen kòb? Bon, ou pral sezi pi rèd. 15 dola baz. 15 dola? Pou livrezon oubyen pou recho a? Recho a. Ale bay 15 dola yo ba w yon recho konsa. Mèsi frè, gwo bizou bro. Yo, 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 sa ki la? M panse w pa t ap vini menn. Oh, m ap vini, m konnen fò m ateri monchè. Kote m ti recho sa menn? Sa w gon sezi a baz? Oh! Gad yon bèl ti bagay. Kote w achte l menn? Bon, ou konnen kot m abitye achte monchè. E pleyonas w ap fè? Mikado pran l? Kote m te pran l ankò? E Mikado sèlman ki gen sa wi baz. Sa bon wi, sa bon wi. Ou etone. Ou pa bezwen prete? Prete m li non menn. M dwe m ap dwe baz. M pa gen anyen m pral prete la. Konbyen kòb pou nou li? 20 dola. 20 dola? Konbyen w achte l? 15 dola menn. Ou pa pran li 20 dola? M ap fè benefis.